Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Don Judex Clervil, zanmi pa w la, aktè prefere w la. Kòman w ye? Aswè a, nou vin fè yon ti pale avèk ou, trè kout, konsènan nouvo pwojè nou genyen ki apèn sot lanse la, dimanch pase, ki disponib sou chanèl YouTube nou an, Don Judex Ciné Production, ki se Chéri Pourquoi. Se yon trè bèl pwojè. Nimewo 1 an deja disponib sou chanèl la. E nimewo 2 a ap disponib demen, si Bondye vle, k ap 9 jiyè 2020 an, nan okazyon anivèsè Don Judex. Demen si Dye vle, se anivèsè m tou. Ou menm ki pa t konn sa, ou tou konnen, ok? Ap fè m 35 ti wòch. 35 ti wòch, pa 35 jou, ok? Se yon gras, nou di Bondye mèsi pou sa. Demen si Dye vle, se anivèsè reyalizatè w la, anivèsè zanmi w lan, anivèsè frè w la. Chéri Pourquoi ap lanse chemen l, jan m sot di nou lan. Gen anpil mesaj k ap vin jwenn nou, sa fè kè nou kontan, ok. Mèsi, ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko fè sa tou, nou konseye w fè sa paske gen bagay k ap vini. Ok, e ou menm ki deja abòne tou, n ap mande w pou envite 2, 3 moun abòne avèk chanèl la. Konsa, plis moun kapab konnen nou. Demen si Dye ve, a 7 è 00 PM nan lè Texas la, ok? Fòk mwen modifye sa pou nou, lè Texas la. Petèt an Ayiti li ka 8 è di swa. Paske Ayiti, si m pa twonpe m, li gen 1 èdtan anplis. Ayiti petèt gen menm lè a Florida. 7 è 00 nan lè Texas la. M repete l ankò, paske mwen menm se Texas mwen ye, ok? Chéri Pourquoi nimewo 2 ap disponib sou chanèl YouTube Don Judex Ciné Production an. W ap gen chans pou jwenn link lan sou Facebook avèk Instagram nou. N ap envite w pran ti chèz ou, pran ti ekran televizyon w, pran ti ekran telefòn ou pou w kapab asiste nou demen si Dye ve sou YouTube Chéri Pourquoi. Se Don Judex, zanmi w, frè w, ki te vin fè yon ti pale avèk ou sou kesyon de sinema. Anvan nou ale, n ap salye tout staff Don Judex Ciné Production an. N ap salye Pè Ezou depi Lafrans. N ap salye timoun nou yo. N ap salye Jiji. Jiji, nou salye w cheri. Love you. Tamara, nou salye tout moun nèt. Nou salye tout sponsor nou yo. Kechester. Kechester, se yonn nan kote ke w kapab fè kò w fre, ok? Ou menm ki poko konnen store sa, n ap envite w pou ale sou Google, tape www.kaychester.com. Kaychester a ekri KAYCHESTER. Ok? La mwen eple l pou nou an fransè oubyen an kreyòl jan nou vle l la. Kaychester Store, Kaychester Store. Se yonn nan kote ke ou kapab fè kò w bèl, bèl ti rad, bèl bagay pye tankou jan w wè nou ye a, ok. Se Kaychester Store, Kaychester avèk Princess, Princess K Beauty Store. Se yo menm ki ap mete nou up konsa. Nou gen pou nou kite nimewo telefòn yo pou ou. Petèt, m pa konnen si se nan yon lòt videyo. Nou gen pou nou kite link yo pou ou tou. Kaychester.com epi princesskabeautystore.com. Ale vizite yo pou kapab kòmante bèl, pou kapab kòmande bèl grenn mayo pa w la, bèl grenn tenis ou, bèl grenn jeans, laptop, nenpòt sa w bezwen an, w ap jwenn yo nan Kaychester, w ap jwenn yo nan Princesca Beauty Store. E ou menm ki Orlando, Florida, ki ta renmen met bèl look nan cheve w, ki ta renmen fè bèl design nan cheve w, fanm tankou gason, pa ezite tcheke Momo Hair. Momo Hair nan Orlando, Florida. Ok? Li chita sou Walden e l gen yon store tou ki anfas mi Florida Mall. Ok? Anfas Florida Mall la. Se te Don Judex. N ale, nou pral dòmi pou nou kapab travay pou ou nan Chéri Pourquoi nimewo 2 apati de demen si Dye ve. Nou renmen w anpil. Nou salye tout moun nèt. Ayiti, Sendomeng, Brezil, Chili, Kanada, Lafrans, isit USA, Ajantin, nenpòt kote w ye a, nou salye w, nou salye w, nou salye w. Bye. Nou renmen w anpil, anpil, anpil. N ap tann ou demen si Dye ve. Demen si Dye ve nou bezwen 100 grenn abòne pou pi piti. 100 grenn abòne, ok? Nou renmen w anpil. 1005, fè travay la, ok? Mwen ale, n ap pale. Se te Don Judex. Bye.